Ban m wè ki lè l ye la. Oh! Pou dat sa pou mesye a pa janm antre. Mesye oh! Genlè nèg la chite nan men m wi. Bon m ranje bib lan pou li paske lè l vin la fò l priye. Mesye, m deyò a lontan la, mesye, m chita deyò a la. Ban m antre, mesye, m al kot madanm mwen, paske w konnen kretyen, mesye, jodi a konje, ta bon moman pou m adore, mesye. Ay, mesye, W ap antre nan kay la la, Belize? Ah, cheri, sa w ap di konsa? Bonswa, cheri. Non, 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 m p ap pran bonswa sa nan men w, non. Cheri, sa k pase? Sa k pase menm, cheri? Sa k pase? M p ap pran l ditou, ditou, ditou. Genlè sa, genlè, m pa konprann, cheri, sa k pase? Genlè sa ta antre nan kay la, cheri, sa k pase menm? Men non, non, m pa bezwen salitasyon an ditou, ditou, ditou. Poukisa, cheri, sa k pase, ma? Ou genlè nan Colombiana. Oh! Ou pa konnen si se kretyen w ye? Colombiana? Bon, cheri, bon, ou konnen ma ou se kretyen, w ap pale m de Colombiana. Ah, cheri, w ap fè Sentespri Bondye pa antre nan kay la, cheri. Men non, a kilè w ap antre la? Di m byen, m pa konprann. Se deyò a m te ye la, cheri. Ou konn jodi a se konje. Kounya la m vire, m fouti vire deyò a, m al fon ti kanpe paske. Fòk ou konnen son homme de Dieu w ye. Gen de bagay ou pa sipoze fè. Se sa k fè m oblije antre, cheri. M pa konnen, m pa fò sa, cheri. Ou wè, si m ta fè bagay, ou konnen Bondye ap jije m, cheri. Pa pale fò paske vwazin nan konnen se kretyen m ye. Epi cheri, ou konnen kote ki gen bri, Satan toujou la e Bondye pa la, cheri. M ap ba w yon dènyè chans. Yon premye chans, yon dènyè chans. Wi, cheri. Wi, cheri. Ou p ap jwenn li nan men m ankò si w fè sa. Paske ou pa sipoze ap antre la a lè sa. Ok, dakò, cheri. Pa fè Sentespri Bondye fache. Cheri, ou konn sa pase jodi a se konje l ye. An nou fè yon ti adorasyon. Pase pou prezans Bondye. Alelouya! Mèsi Senyè. Oh cheri, eskize m wi, genlè gen moun k ap frape pòt lan wi. Oh cheri, kyè, nan moman adorasyon sa gen yon lòt moun. Ah cheri, m pa kwè. Ah cheri. Se pastè Patrick. Pastè Patrick? Cheri, kenbe la. M pral gade paske w konnen nan ka gen vizit jodi a legliz. M pral gade pou m wè kiyès ki nan pòt la cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mèsi. Ah eskize monchè, yon bagay m vin eksplike nou, nap fè bri, e pa depi 7 map sone la bay, e telefòn mwen manke kraze. Kote misye sòti la mesye? Talè. Desann volim nan, desann volim, desann volim nan. Wi, pale non frè pam, pale non, sak pase menm? Paske map adore a madanm mwen la, m wè w parèt la, sak pase menm? Sak pase m la wap pale paw la adore. Oh! Sa misye ap di la, bon ou pa konnen se kretyen m ye menm? Sak pase menm, pale avèm, paske m pa konprann sa kap fèt la, m pa konprann, ou konnen se sèvitè Bondye m ye. Oh cheri, sak pase la? Oh, apa se misye vin la vini pou deranje m la, m pa konn sa. Men kisa l genyen? Ah, Pale avèm, pale avèm. Si m di w sa k rive m la frè m. Kisa k rive w menm? Beli the best. E pa Beli the best ou ye? Wi. Si m di w sa k rive m la frè m, e pa bagay sa ou t ap vin pale nan tèt mwen. Kisa k rive w menm frè m? Pale avè m. Pale avè m. Maten an. W ap tande m? Wi. Maten an patnè m. Met bagay sa yon kote mwen. M ap pale bagay serye. Sa se zam mwen ye. Ou mèt pale wi sèvitè. Sa se zam mwen ye. Se zam mwen ye. Yon bagay rive m vin eksplike w. E pa patnè m ou ye? Wi m konnen men sa se zam mwen ye. Zam. Baz, m eksplike w. Beli the best. Maten an, m gen 50 mil pèso nan men m. Wi. 50 mil pèso a m nèke ale m jwe 20. Kounye a la kisa yo ba w 21. Aprè midi a la 21. M pa konn, m pa konn. Imajine w 50 mil pèso konbyen kòb ou jwe? 20 me oubyen 20 fevriye? 3 bidjon. M pa konprann sa w di m nan, m pa konprann. Jwe kisa? 3 bidjon. Jwe kisa? Jwe mizik oubyen jwe gita? M pa konprann sa w ap vin di nan. M sa se m se kretyen, jwe kisa ou pale m nan? Gad yon kòb m pèdi nan laswis. Oh mesye! Si w gen kòb, paske m konnen w bon nèg. Si w gen kòb mwen, l ap retonbe ankò. L ap retonbe paske m byen fè rèv la. M byen fè rèv la men, m jwe maten an, 50 mil pèso m pèdi nan 20, 21 tonbe. Nan kisa w jwe a? 21 tonbe aprè midi a la. Mizik oubyen boul? Sa w jwe a? Pou kòb la m pèdi a. Si w gen kòb la, pito w leve al bon mwen prete m 30 mil pèso sèlman. Monchè, pale m nan kisa w pèdi a paske m pa konprann. Ou di m ou pèdi, nan kisa w pèdi a? Nan bòlèt monchè, ou konn bòlèt? Mesye, ala kote satan frekan mesye. An pou vin lakay mwen, ou tande m ap tande ti adorasyon. Kounya se bagay sa w vin pale la. Monchè, m tou respekte wi. Oh frè. Cheri, ou pa di l se kretyèn nou ye? Misye byen konnen se kretyen m ye wi cheri, m pa konprann. Beni the best. Cheri, w ap vin mete divizyon nan fwaye a. Epi l ap eksplike w bagay boul, boul, boul. Cheri, m pa konn kote l sòti non, genlè e satan Ah non, sa pa fè sans. Cheri, ann priye pou li non. Wi, ann priye pou li vre cheri. Monchè, ou merite lapriyè. Ou merite lapriyè. Kite m priye pou ou. Ou merite lapriyè, monchè. Se satan. Gade. Ah! Monchè, chita, ou merite lapriyè. Jezi ki bezwen w frè. Ebyen se kraze nou kraze frè, m ap chape le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Jezi. Wi, sè.